personal dream. Everything you know is in your mind. Ou konn rezon k fè m rele w maten an la? Non. Se Maxime. Maxime se kouzen w. Kouzen m? Wi, kouzen w. Donk, Maxime se ap lekòl la. Se li m ba w kòm zanmi. Se kouzen m? Kouzen w li ye. Wap fè blag papa? Misye vrèman, vrèman dwe lekòl. Bon, rezon ki te fè m plis fè l vin la, se pou l ka travay avè w. Ou wè liv sa m la, m wè w lage l nenpòt kote. Mwen menm m ap konnen si se pa liv sa m ba w kòm zanmi. M wè w gen yon jèn fanm tonton avè l. M pa, bon, Bondye! Se fanm ou ye? Kòman misye pral travay avè m lan papa? L ap travay avè w. Ou wè, Maxime, m remèt ou liv sa. Ou di misye fanmi m, mwen m pa wè misye sanble fanmi non mwen. Oh, m pa konprann. M di w se kouzen w, li pa sanble fanmi w. Bon, li te gen cheve. M pa tande manman m di anyen non. Manman w dakò a bagay sa? Bien sûr chérie, se pou byen w. Mwen menm se mwen k gason kay la, malgre manman w pa t dakò, mwen menm se mwen k gason kay la, mwen menm se mwen, kay sa se mwen k peye l. E sa k fè m wè w pa vle travay lekòl la, li di, w wè byen sa yo, w wè si w pa konn anyen m p ap kite yo nan men yon voryen non mwen menm. Ni lekòl la, m pa pral bay yon voryen dirije lekòl mwen non. Sa w pral fè? Maxime ap bra dwa w, ap kolòn ou, ap yon frè pou ou nan kay la. Non men kwe. Ou oblije dakò pa pale, papa w ap pale si. Men mwen si w wè fòm tèt nèg la. Oh! G, se mwen ki mèt kay la wi. M pa konprann fòm tèt li, ki bagay fòm tèt li? Hein, ki rapò sa? Misye ap travay avè w chak jou, tout sa nan liv la, l ap kòmanse avè w dè demen. Tèlman l fò konsa? Dè demen, wi li fò. Ou menm se yon voryen, yon vakabon, e nan vakabondaj ou lage kò w. Mwen m ap konnen kay sa se pa mwen ki dirije l mwen menm. Se misye m ba w kòm zanmi. Ou wè Bela, m tande w Bela, Bela, m alèz avèk manman Bela lontan. Men Bela pa yon bon egzanp pou ou. M pa ba w Bela kòm zanmi mwen menm. Mesye, ou byen a manman l depi lontan lè jan w ap pale de li. Ou pral di yo sa? Di ou pral di yo sa? M pa konsa non. Men misye, ou yon pakèt raje nan figi l, m konnen misye ka kouzen m, li menm sanble a kouzen m menm. Di antre anndan. Di antre anndan. Kounya, jèn kounya yo pa respekte paran yo menm. Misye fin lage nan vakabon. Misye prèske kraze lekòl la, tout bagay se nan direksyon ap rele, e Di pou m wè, Di pou m wè, lè e pa Di, se Bela, lè pa Di se Bela. Wè, Di pa respekte m nan kay la. Di tounen yon ti vakabon. Hein, sa k fè m pa ka aji lekòl la, se li menm. Tout bagay se li menm, tout bagay se li menm. Lè pa li menm e Bela. Hein, fè m pa ka bay elèv yo sanksyon. Kòm m konnen se ou k toujou ap pran pou li an, ou mèt antre al pale avè l. Wi ok cheri. Men ou pa bezwen bagay konsa. Ou mèt pale avèk Maxime, li pral pale ansanm avèk Dji. Maxime. Wi. Ou mèt vin chita la. Mesi sante. Kouzen, kouzen. Kè m fè m mal pou misye. M tèlman bay misye pwoblèm, l ap mande Bondye pou l voye l nan lanfè. Hum. Sa ka kouzen. M oblije sot deyò pou m vin pale avè w. Paske m pa t ka pale avè w anndan devan papa w pandan l t ap pale a. Manman m pa menm manman. Kòman sa w pa konprann li an? Manman sa misye ap fè yo. Imajine yon nèg sot andeyò nèg la tou santi byen map fè. Non, fò pa gade sou sa. Se fanmi l li ye. E konesans lan ki konte. M pa renmen fòm tèt misye non. Misye se yon malfektè. Nèg andeyò sa yo. Non, pa fè sa. Ou konnen m pat ka pale avè w devan papa w anndan paske ou konnen e mwen menm papa w toujou di k ap sitire w. Donk fò m vin pale avè w pou w ka aksepte sa. Pa sa non manman, e ou k renmen m, papa m pa renmen m. Li renmen w, pa di sa. Pa okipe ti jèn sa yo non. Pòtoprens lan fin gate. M konnen yo pa pran menm edikasyon avè w. Ah, Dji sa son pwoblèm. Misye ap ban m pwoblèm lekòl la tout lasent jounen. M konte sou ou wi, fòk ou ede misye. Wi, mwen fè sa wi. E lè w t ap vini an, kòmsi m wè w pa vini avèk rad. Bon, ou konnen, m pa t gen anpil rad deja. Sa m te genyen yo, m te sere nan bwat, se avè yo mwen vini la. Waw! Lè di ou konnen lekòl la mande rad. Wi. Oh. Sa m genyen yo, se lè fèt mwen, epi matant mwen te achte de mwen. Ben, n ap oblije sòti al achte de twa bagay pou ou, wi, pou w ka al lekòl la. Ok, mèsi anpil. Pa okipe Dji non, alèz nan kay la, pwòp se pwòp kay ou, men m vle pou w travay a misye. M pa gen pwoblèm non. Espri vagabondaj sa fò w retire l nan tèt li. Wè, liv sa, misye poko ka fè anyen ladann non. Wè, menm nan chapit sa l pa ka, chapit 13 la, bon, men ti, wè ti pwoblèm sa? Wi. Fè Dji te ka fè l non. Bon, m pa gen pwoblèm, m ap fè tout sa m kapab pou m ede l. Enben, Men, m pa konnen si l ap vle tou paske m wè li. Li pa ka pa vle, se mwen ki gason kay la, se mwen ki dirije kay la mwen menm. Li renmen w, fòk ou pa gade sou sa, ok? Mwen renmen l. Wi, kèlkeswa sa w wè papa w ap di w, papa w renmen w. Mwen ou kanmenm wi. Pa di sa, m di w papa w renmen w. Kijan w konprann sa, pou papa m pran yon nèg sot andeyò, tou santi fèy. Li te mèt te soti kote l soti a. Malfèktè moun sa yo ye. Se ti fanmi l, e kouzen w li ye. Wi, yo konnen papa m gen byen, yo vini. Yo gen pou l vini ak yon pakèt maji nan valiz li la. Pa di sa m di w. Mwen. Kounye a si w al di sa devan papa w, en sa l pral di? M pa renmen fòm tèt misye manman, ou konprann sa? Ou pral oblije l. Ou pral oblije renmen l paske se avè w li pral fè yon bann tan la, li pral nan menm lekòl avè w. Wè boul je nèg la. O o. Ki pawòl sa w ap di konsa? Misye malfektè, moun sa yo ou pa ka fye yo. Misye pral nan frijidè a, li pral bwè nan dlo moun, ou pa konn sa nèg ka gen anba zong nèg la. Antouka pa pale konsa tande gason. M pa ka, epi tèlman misye fò konsa. O wi. Bon okontrè se li menm ki pral travay avè w. Paske ou pa remèt mwen anyen lekòl la. E si m pa ka aprann nan men yon nèg san m pa ale avè l? Fòk ou aprann renmen l. E kouzen w li ye, se fanmi papa w, se fanmi w. Ok? Kòm m konnen yo k renmen yo k pale avè m. M pa pwomèt ou anyen, m ap eseye men sa pa la misye non. Ebyen fè sa pou mwen. Si w renmen manman w tout bon, fè sa pou mwen. Ou dakò? Ou pa ta di yon kout pitit m ye pou papa m wi. M pa konn jan misye ye avè m non. La e derespekte w ap derespekte m, pa vre? Non manman, lè m di sa kòm se pa kòmsi se sa l ye vre non. Se pou jan misye ap trete m wi, men depi sou cheve a m gentan wè misye papa m. Non e pa pou cheve a sèlman mezanmi. Papa w renmen w tande kèlkeswa jan l pale avè w li renmen w. M konprann sa w ap fè a wi. Ou pa vle pale anpil la. W ap di l renmen m men nou onèt ke se ou k renmen m. Kòman sa se mwen sèlman k renmen w la? Hein? Men w pa renmen papa w menm? Depi kilè papa m ban m kòb? M pa sonje non. Lè l ba w kòb yo, sa w fè avè yo? Li pa janm ban m kòb, lè l resi ban m kòb la, m fè sa m vle avè l, li pa janm ban m kòb. Li ap toujou ban m kòb wi. Antouka, e kouzen w li ye, li vini. Wooy, mwen sa k ap touye m nan manman. Ah, kèlkeswa jan li ye a, ou oblije pran l konsa paske se kouzen w. Ok, di e timoun, di e ti nèg peyi m li ye. Manman, ok manman. E kouzen w, e ti fanmi w. Antanke yon direktè lekòl, Dji la banm pwoblèm, Dji la, tout bagay se Dji. Bon, banm fèmen dokiman sa yo, map fin fè yo aprè. M gen kèk bagay pou m montre w sou laptop la, lè m pa la, omwen ke ou ka ede m. Paske misye pa ka ede m nan anyen. Pa gen pwoblèm. Mwen t al nan chanm ou wi. Wi, ok. Apre dejene nou, n ap sòti. Wi. Antouka pwomèt manman w ke w ap oblije tounen. Cheri! Wi cheri. M pral sòti, al prepare bagay pou mwen. Prepare rad mwen. Dakò cheri. Pandan m dèyè pòt la, m tande w ap di m pa janm ba w kòb. M pa konprann. Pa sa m di non, m di w pa ban m kòb souvan. Pa ba w kòb souvan. Kouman m di ban m kòb souvan? E lajan w konn pran nan biwo m yo? Pou ou yo ye? Non, men si w pa ban mwen. M oblije pran papa. Lè yo di l yon timoun visye paske l pa jwenn manje. E l wè manje nan men yon timoun li fè ti pantan. Dji! Antouka, misye ap kòmanse travay avè w dè demen maten. Wi. Konn se pa mwen granmoun nan. Voye l ale. Li pral tèlman bay pwoblèm. L ap regrèt li te vini la. Pil raje nan figi nèg. Men m te di nou vin alè deja wi. Humm e Taïna avanse. Wap janm konn nonm nan lekòl sa ou menm? Humm sa yo timoun site solèy. James e James avanse James James. On reyinyon ap fèt alè n pa ka vin nan pou lekòl nou. Depi w tande kawach, nou toujou prezan. Nou toujou prezan. E, Kami. Mwen tande w. E, gade. Zye voye ti kòb la tande. M te gentan di manman m sa deja. A byen oke. Diego. Yo, what's up? Diego. Diego? Yeah. E mwen k manman w, mwen k papa w? M pa konnen pou nou si nou ye papa. Depi tou fò retire chouk sa nan tèt ou a. Pa gen pwoblèm papa. Ok, pa aprann byen. Vin kanpe devan baryè menm jan avè m. Kinson avanse. E talè, talè, kanpe la. Ou menm Bela avanse, avanse. Poukisa bòs sa? Ey, m pa konprann ou. E direktè w vin file isi a, ou di mwen si m pa konprann ou. Paske ou pa janm pot ou goud isi a non. Ou pa janm pot ou goud isi a. Oh, si m poko genyen. Ou poko genyen. M pa sove lekòl la, men m pa sove. Ey, jou ou vin la ou pa fout se aprann ou vin aprann. De twa jou mwen menm konnen m ap. Sa, gade oh, sa pase la. Oh, oh. Papa bòdjò, ok non. Ey, ou menm. Bon, sa ye, sa ye la? Ap bay lòt yo, yo pa fini. Deprè sa nan kremas yo ye. Oh. Ou reyinyon a 2 zè yo poko ka vini. Kite yo pa aprann byen. Men m nan lekòl sa mwen m pa konn sa m ye. Si m sansè, si m jeran mwen menm. E travay m ap travay. Si yo vle vini, ya vini. Alo Maxime, alo, alo, Maxime ou reyisi. Alo, Maxime, ou reyisi, ou reyisi. Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Tout sa Maxime fè pa nan gou li. Ofinal, li deside pou l al chache lavi miyò. Tout sa k pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime. Li pa vle l ale pou l kase kle. Maxime deside fè chimen.